Menm bòbòt ou pa gen bòbòt w ap gad anba. Ou gen koko? E mwen ki gen koko cheri. Ou pa wè mwen m toujou fè plim mwen byen bèl, ti bòbòt mwen byen swa. Ou menm ou gen yon koko gad anba, yon ti bòk koko. Ti krèk li pa dòmi deyò non, ti krèk li dòmi anndan. M pap bay manti, jan l ye a e konsa pou m bay li. Pa ranse ansanm avè m. Lè w bezwen pran pòz bon timoun ou an, pa vin antre anba limena gran chire. M pa bay manti, m di kòman koko ye. Si nèg ou a panse manti m ap bay, se manti m ap bay. Krèk li antre anndan, krèk li pa dòmi deyò. Li gen yon ti bòk prèl siwo sou tèt bòbòt li. Li ka kouri al fè yo la wi. Pa kite m pale tout bagay ou nèt. Sanwont sou moun, w ap vin di m konsa, o gen yon nivo. E ki nivo? Ki nivo l ye la? O l ta pral sòti yon mizik, se non m li te site. Kisa w fè pou m ap site non w lan? Nou toujou ap leve moun sou nich yo, apre sa pou nou di moun maledve, pou nou di moun jouda. Kenn moun pap vin antre nan zen an, paske lè w te konn ap vibre bòbòt ou, lè w te konn ap vibre bòbòt ou sou kabann mwen an, m pa t jwenn moun ki te vin ede m lave dra yo. M pa t jwenn moun ki te achte likid, m pa t jwenn moun ki te achte savon, m pa t jwenn moun ki te vin lave dra yo mwen, e mwen ki te pran tout dra m m te lave. Kenn moun pap vin achte zen pou pap vin antre nan zen paske e sou dram yo konn vide tout dechay ki soti nan boudaw yo. Anmèdem pou èske m pap pale plis. Chak mwa map di m tou fè rezèv pou m ka jwenn sa pou m di lè m fè yon lòt live. Pou mizè map pase nan lavi m la. Si m te foulay m tap pase yo. E si m te yon ti vèmin. Valè gwo moun la ki bezwen frape m paske m konnen depi yo fin frape m yo pral pale sa. Valè m tou desann. M pito ret grangou m pa bay nèg a lajan milyonè pil moun ki gen kòb bout anba m wi. Ou menm ou tèlman bouzen, te gon mesye kap koze ansanm avèk mwen. Adje woo. Timoun nou pa mande m pawòl. Istwa sa fò m bay li. Gon mesye kap koze ansanm avè m. Men, mesye a, m pa ka di mesye a se verite si se manti lap bay, men mwen menm m tèlman s on moun, lap difisil pou m pran nan men blofè. Si w wè m ba yon nèg plimen m se mwen k vle. Se volonte m, mwen bay moun nan plimen m. Depi w wè m te gentan ba w plimen m nan, m pa regrèt plimen an paske se mwen k vle livre m ba ou, m livre m ba ou. Paske m gen plizyè opsyon. Anvan m ba yon moun bòbòt mwen, m panse, m fè repetisyon, paske m fè repetisyon jan m pral gouye, m fè repetisyon jan m pral rele, paske si m ap kapte w fò m kapte w. Gon patnè k ap koze avè m, e patnè a e lòt bò l sòti, e truck l ap kondi. Epòk manzè te vini, li te de, èske li te desann lè sa m te Ciudad Rambòch. Nou chonje lè m te fè entèvyou, lè m t al nan Noche Buena, lè mwen menm ansanm a manzè te fè entèvyou a de, lè nou t ap blaze Widiana lan, nan epòk sa yo. Pandan mesye an ap koze avè m, mesye achte yon tè isi, mesye achte kay Sendomeng. Mesye an pa pale espanyòl, li pase chèche m lakay lan pou m al pale pou li, pou n al nan notè, pou l ka al siyen papye pou kay la. Epi manzè te la, manzè tou sòti ansanm avè m. Lè manzè sòti ansanm avèk mwen, men nèg k ap fè pou nou an timoun, nèg lan p ap janm di. Nèg lan pap janm pale se rete l rete l fè aksyon. Epi lè m soti avèk ti manzè, m pa kite l lakay la, m chita devan machin nan a mesye a, mesye a ap kondi, epi mwen men, epi li menm li chita dèyè machin nan. Mesye an tou ap vante tèt li, l ap di, a, e, m vle ede Djoulie, e m gen tchòk, m ka, m gen papye m ka fè, m fè Djoulie al mande demand viza, pou Djoulie ka vwayaje, paske m gen konpayi tchòk, M gen sesi, m gen sela. Manzè di konsa, wi m bezwen moun fon bagay konsa pou mwen, paske yo di konsa depi moun nan gen konpayi l ka fè demand viza, e pou ka jwenn viza pou vwayaje. Konsa. Mwen gon pakèt video moun ap voye video ban mwen bagay èske se pa mwen menm èske se black la èske se la se lòt map fè nou konnen ke video sa video a epa video m li ye mezanmi video sa m pa konnen l dam nan son moun wouj m son moun nwa si nap byen gade nap wèl nan video a nap wè po m pa konn poukisa n chwazi fè sa nou chwazi fèl si se m pa konn si se pou n denigre m Si pou n te ka kòmsi fè m pa gen valè sou rezo an, fè m pa gen valè pou chak kote m pase. Sèl sa m ap di nou, m ap di nou but kontinye fè sa n ap fè m nan. M pa gen pou m ni joure, ni vin pale anpil. Men m pa gen eksplikasyon pou. But m chwazi fè videyo sa se pou m te ka moutre ke, m te ka moutre.